Jomo, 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 nou p ap janm bliye. Jomo, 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 nou p ap janm bliye. Nou fè swit lari. Vagabon pran m, li itilize m mal, epi yo ban m 3 pitit ke m pa ka okipe. Gen 2 papa yo la, gen youn papa l mouri. E mwen menm yo fè bibil sou mwen nan lari a, m pa ka revandike. Lè m al nan ministè fanm, I don't mind. Tout kote m pase, rien du tout. Ke mwen menm m ap pase mizè. Mwen menm jodi a nou revòlte kont tout enpinite n ap sibi nan pwòp peyi nou. Nou pa ka Ayisyèn pou nou santi nou borikote nan pwòp peyi nou. Leta ayisyen ilè tan pou pran reskonsablite medam Channmas yo an chaj. Paske nou fatige a zak vyolans briganday k ap fèt sou nou nan lari a. Nou mande Leta, nou pa anpil. Leta ka debleye nou. Li pa ka pran nou tout, li boure nou nan yon sèl bwat la non maten. Men l ka debleye nou, voye nou chak nan yon bwat. Èske w konprann? Dispatche nou. Leta mete je l chèche konprann nan li pa ka fè anyen, tandiske se nan men l tout bagay ye. Kou yo bezwen voye kòb Gran Ravin, yo jwenn kòb. Kou yo bezwen voye kòb Matisan, yo jwenn. Kou yo bezwen kote, tout kote yo bezwen voye kòb bay bandi, yo jwenn lajan. Men nou menm nou la grangou ap tiye yon popilasyon, Leta fè je l chèch. Li fè kòmsi li pa konprann anyen. Nou menm antanke Ayisyèn, antanke militant, nou revòlte, nou fatige, nou pa kapab. Ou di ou bezwen al travay lan bwat leta, men kisa w ka fè, kisa w ka fè lan bwat ou, kisa w ka fè? Bon, wè mwen menm kote m ye a frè m, mwen gen 4 pitit san papa nan men m. Wè mwen menm leta te mèt ban m yon bale, l di madam mete w kanpe la pou bale lakwa m prè pou m fè l. Paske m bezwen sove lavi pitit mwen, m bezwen fè edikasyon pitit mwen. Demen si Dye vle, pou l pa leve yon gwo galil nan men, pou l pa siye machin. E pou sa m bezwen travay mwen menm. Eske nou menm se biznis nou fè Channmas la oubyen eske nan nou ki abite Channmas la la tou? Bon, depi pa gen kay e nan lari a w dòmi e lari a kay ou. Paske w pa ka al anmègde okenn moun lakay yo. E pa lari a w ap pran. Ou chache yon kwen koulè, ou nan lari a la w ap bay blag ou fè lè dòmi an. Kou lon lè w chache yon kwen w a kokiye w nan non Jezi pou yo pa fè kadejak sou ou pou dyab pa la Eske yo konn vyole nou deja? Bon, mwen menm mwen ka pa sibi l, men gen lòt moun ki sibi l. Wi li sibi l la paske se lari nou ye yo fè tout bagay nèt sou yo sa vle di nan lari a yo sibi kadejak yo sibi kadejak yo bat yo lapolis bat yo nou dòmi nan lari bandi pran yo E lapolis itilize nou tou. Sa vle di nou vin grandi pandan nou grandi a sa gen dwa pa rive ankò men pou rès k ap vini dèyè nou toujou genyen nou pa ta renmen sa rive se sa k fè nou òganize tèt nou n ap goumen pou sa pa rive ankò nan Channmas menm Channmas ki te ye lontan pou pa vin menm Channmas kounye a paske nan yon tan yo fè kadejak sou yo yo vin la yo pran nou ale lapolis mete yo nan prizon pou granmesi se poutèt sa n ap goumen pou sa pa rive ankò. Se nou konbyen ki nan regwoupman sa a? Nan regwoupman nou 50 fi men se 16 ki pran lari m sot di w sa ki gen plizyè gwoup nou ye deja k soti sou plizyè plas. Egal la nou tout se yon pè de mè de fami nou ye? Mè de fami nèt se mè de fami sa gen 2 3 4 5 pitit. Sa vle di nou sou nou sibi menm koz. Menm koz. Wi menm koz pa gon fanm pa gon fanm ki sibi se pa ou k sibi tou non tout fanm se fanm ou te mèt te yon prezidant mwen menm mwen nan lari a menm fanm nan sa ka rive nan pòs ou ye a m pa ladan m ap soufri men se menm kalite fanm nan w ye. Chèf rekonèt nou byen, tout chèf konnen nou byen, nou pa janm ka entegre nan leta. Se sa n ap mande, n ap mande entegrasyon. Paske lè yo bezwen 30 pousan yo te reklame a, nou pa jwenn li. Paske lè yo bezwen nou retire kawotchou, yo bezwen nou boule kawotchou, retire wòch. Lè yo bezwen fè kapital politik yo, yo vin chache nou. Yo konn kote nou ye. Men dèke yo fin regle tout sa yo gen pou yo regle ansanm avè nou an, yo voye nou nan poubèl. Nou di non, se byen konte mal kalkile, bagay la p ap pase konsa. Jounen jodi a, tout moun, je tout moun kale, pa gen tout moun ki pa gen moun ki timoun ankò, tout moun vin granmoun anndan peyi a, e tout moun konprann tout moun anndan peyi a nan sa k ap pase. Mesaj sa pou mesye, pou Gary Bernadotte, delege Gary Bernadotte. Delege Gary Bernadotte. Sèl grenn ou menm prezidan Martelly kite pou nou depi lè w sot lòt bò se avè nou wè gade pre ee delege Garry wè ti pèp sa ou pa janm di anyen ansanm avèl ou pran gwoup depòte parèy ou yo anlè nan delegasyon an w ap regle afè pa w men ti pèp sa prezidan Martelly a lè l kite l nan men. Gary. Yo rele nou, y a bezwen. Wi. E y a bezwen yo rele nou delege Gary. Y a bezwen yo rele nou. Delege Gary leve pye w. Voye je gade nou, si w pa voye je gade nou, chèf la pete nan men w paske w ap gen pèsonn nou. Ou pa voye je gade nou menm delege Gary Bernadotte. Ki prezidan? Ki prezidan lage nan men nou? Bon mon chéri, DG mon chéri, ansyen DG mon chéri, sa sèlman l fè, bay moun manti. Voye moute, voye moute. Men viktim DG mon chéri. Men viktim mwen. DG mon chéri. DG mon chéri, viktim. DG mon chéri fè nou konnen nou. Li di li rele Channmas ini, se inifye. Cheni. Cheni. Lè w pale de inifye, sa vle di se yon moun ki fè yon chèn, ki fè yon koneksyon, ki konekte. E poutan manti, se pawòl pou l te fè kapital politik li. Li vini li di nou konsa, se prezidan Martelly ki voye l vin fè mouvman sa ansanm avè nou. Mouvman ki rele Cheni. Se mouvman pou l te fè kapital politik li avè nou. Menm yon goud, li pa ba nou. Nou relanse. E nou relanse mouvman ansanm avè l pou jis jounen jodi. Menm yon dlo, ansyen DG mon cheri, ansyen DG Fidel mon cheri, li poko janm ka bwè yon dlo nan riyèl. Premye riyèl rivyè k ap bay militan manti. Militan manti. Pran fò kapital politik li leve lajan pa ba nou anyen. Se sa m wè jounen jodi a. Nan tout sa yo te di, yo te di sou li yo. Se kounye a m wè se vre. Paske li ba nou manti twòp. Wi l te nan masak la vre. Paske si l pa t nan masak la vre, li pa t ap ka ba nou manti konsa. E pou jiskisi, li fè figi l di, e l fè je chèch pou l ap bay pèp manti. Nan ki masak DG a te ye? Nan ki masak? Masak Lasalin nan! Masak Lasalin nan! DG mon cheri! DG mon cheri! E yo te kenbe l nan machin ki vin pran nou la. Anpil plak yo! E kounye a nou wè li te vòlè plak yo vre! Wi, li fè ka fin pran nou! Li fè kapital politik li leve pil lajan Cheni. Kounye a li wè Cheni pa sanble nou l ap leve lajan. Kounye a l ap vin di mwen menm li pa an afè avè m. Èske ou kapab defini kisa k te Cheni an lan mouvman nou Cheni an men sa je di nou. Li di Cheni an nou se papi nou se cheni pou n transfòme an papiyon. Se sa l te di nou. Nou pa cheni, nou pa papiyon. Li leve lajan, ni cheni, ni papiyon. Anyen pa regle. DG mon cheri son vòlè, son visye, son je chache te kon granmoun. Li son granmoun sanwont. Nou pa chache sa ke vye de dwa nou an nan men w.